di yon gwo bonjou e yon gwo bonswa a chak moun ki pral gen pou gad videyo sa. Jodi an se 10 avril, jodi an se mèkredi 10 avril an 2024. M fè videyo sa pou m pale espesyalman a boujwa yo. M fè ti videyo sa pou m pale avèk politisyen yo. M fè videyo sa pou m pale avèk anbasad yo. Anbasad Dèzetazini, anbasad Kanada, anbasad Lafrans espesyalman, ki kenbe peyi a nan mizè l ye la. E, mesye, mwen m pa menm fè videyo sa pou m pale a pèp ayisyen. Paske pèp sa se yon pèp ki degrenn goch la. Se yon pèp w ap goumen pou li, li pa konn si w ap goumen pou li. Se yon pèp yo monte yon sistèm kote ke yon ekip vagabon gen mikwo nan men yo e ke yo peye yo lajan pou fè pèp la kwè ke se kont li menm n ap goumen. E se malere malere sa m pa ret sou yo. Pa sa m pa pral pale de yo. Spesyalman pou anbasad amerikèn nan, anbasad Kanada, anbasad Lafrans. Mwen sa n ap fè Ayiti an, li p ap ret pou tout tan. Menm lè m ta mouri, sa n ap fè Ayiti a, li p ap ret pou tout tan. Paske kòman nou konprann ke yon ekip politisyen vòlè, rat do kale, zenglendou, pou yon peyi yo mete l konsa nan eta sa, epi jodi an, nou rele caricom nou, nou kache dèyè an gwo ponyèt, nou met caricom devan, epi ki vin avèk yon konsèy prezidansyèl 9 manb. Ok, poukisa menm 9 vòlè sa yo? Poukisa menm gwoup gang pati politik sa yo? Poukisa menm gwoup vòlè ki nan sektè prive ki voye reprezantan yo? Poukisa yo tout pa antann yo epi yo te di bon ok, n ap chwazi on grenn moun, n ap met on grenn prezidan, n ap chwazi on premye minis, epi n ap bay on ajenda, men on fèy de wout, men ki kote n ap fè, men priyorite nou, n ap met sekirite nan peyi an. Aprè sekirite, ou konprann mwen, n ap fè refòm konstitisyonèl. Aprè refòm konstitisyonèl, n ap òganize eleksyon. E n ap fè refòm nan aparèy jidisyè lan. Ke Ariel Henry avèk gwoup vòlè l fin kraze. Non, e pa sa nou vle fè. Se bat pou nou pran pouvwa pou nou rejenere sistèm lan. Ebyen, kote m al kalkile. Tout moun ki pral mouri nan peyi a la, tout ap mouri sou konsyans nou. Kontrèman n ap fè moun kwè, oh moun ap mouri, malerèz ap mouri, nèg viv ansanm yo ap tiye moun, viv ansanm pa vle moun. Yo, sa yo pa briding nou menm. Sa yo pa briding nou. Nou mechan twòp a pèp sa. An nou gen kè pou n pran 9 vòlè nou pral enstale yo. Mennen koulèv la lekòl se youn, fè l chita se de. Ok E sa sèlman m te vle di nou. Tout sa k pral pase nan peyi a la e sou kont nou. Tout sa k pral pase nèt nan peyi a e sou kont nou. 9 vòlè met tèt yo ansanm pou yo vin dechèpiye toujou. Pou yo vin souse toujou. 9 zenglendo. Ou tande sektè prive voye reprezantan. Ou tande pati tèl pa tèl gwoupman politik voye reprezantan. Poukisa bann vòlè nou pa met tèt nou ansanm? Nou di bon ok, n ap chwazi yon prezidan. Non, e pa peyi a k nan tèt nou. E vòlè nou pare pou nou vòlè. Epi bon, wè, m fè videyo sa m pale anbasad yo. Nèg ki pran pòz direktè dopinyon yo, k ap fè gwo analiz politik yo, nou mèt poze nou. Poze nou. Nou fè peyi sa twòp abi. Nou fin rich nan sistèm nan bann vòlè. Nou mèt poze nou. Ok. Epi moun ki ka branche ret branche. Malere malerèz yo kòm yo pran pòz kòmsi e pou nou y ap goumen. Lè nou wè nou yon kote retire kò nou tande. Kòm nèg sa yo pran pòz sansib pou nou. M ap konn depi kilè nèg sa yo te sansib pou dlo nou pa genyen. M ap konn depi kilè nèg sa yo te sansib pou manje nou pa genyen. M ap konn depi kilè nèg sa yo te sansib pou lopital pou pitit nou. Nou pa ka voye lekòl. Yo moute ti gwoup vòlè yo, ti gwoup medya pa yo. Yo menm jan a politisyen. E sa k fè y ap goumen pou peyi a ret konsa wi. Yo tout konn politisyen yo pa serye men e pandan politisyen yo pa serye yo ka fè yo ka fè yo chante pou yo fè lajan. Ebyen byen konte mal kalkile. Viv ansanm li ye. Ok? Nou mèt branche. Tann sa k pral pase a. Viv ansanm li ye. Nou pral konnen.